nan zòn nan. Jodi a, se mwen menm k ap pale, demen se yon lòt. Jodi a m prale, nou gen dwa pa rewè m nan Akayè ankò. Yon sèl bagay m ap di nou, medam Akayè yo, kite bouzen, kite mari moun, kite madoda, kite maskreti, kite lougawou, kite zèlvèt, paske bagay sa yo p ap itil nou anyen. Se maladi y ap ba nou. Se sida y ap ba nou. Jezi voye m di nou, nou pran mari moun twòp. Nou kouche anba kann twòp. Nou kouche anba mango twòp. Nou fè tenten pou grenn mango. Nou fè tenten pou yon plat espageti. Kite sa yo, Jezi pa lwen pou l vini. Lè Jezi vini, li p ap pran moun k ap kouche pou mazonbèl. Lè nou kouche pou mazonbèl, mazonbèl la ka gate devan nou. Mazonbèl la ka kite nou sou yon branch plim. Paske mazonbèl pa kite pwèl nan devan moun. M ap di nou sa, pa al kouche avèk vagabon pou mazonbèl. Pa al kouche avèk vagabon pou polo. Paske lam veritab la, li bay gaz. Lè nou fin kouche pou li, l ap fè nou pete anpil. E pete sa yo pa bon pou lasosyete. Pete sa yo pa bon pou sèvitè Bondye, pou mwen menm sèvant Bondye. Kite mari moun. Bann lanmèd. Bann lanmèd 3 fwa. Bann lanmèd 7 fwa pa jou. Bann lanmèd 21 fwa pa jou. Senyè Jezi l ap ba ou limyè. Limyè a dous, li bèl se Jezi. Li gran amou, limyè se Jezi. Limyè a dous, li bèl se Jezi. Sèvant, Oh, kòman w ye? Sa k pastè mesye? Anfòm wi la pastè. La? Kote w ap bay la pastè? Semeda m prale. Semeda? Estasyon Semeda. Ah, ou konnen gaz la chè, sa koute 250. Ann ale pastè. M pa nan fè bri avè w. Pitit Bondye pa konn pa sa w ap di a. Ok? Pitit Bondye pa nan fè bri. Ah, wi, pa gen pwoblèm. Èske w dakò? E pastè m ye. Pitit Bondye pa fè bri. Ok pastè. Sèvant Bondye pa nan fè bri. Alelouya. E sèvant Bondye papa. Ah, wi, ou pa nan fè bri non. Wi, e sa pastè. Machè monchè konpè, ou wè vye jaden kann sa nou gen an la? Yo ap pede lage timoun tankou vye bourik ladann pou pede kaka. Mwen menm, mwen menm ti Patrik, mwen menm m di sa. E pa malfektè m malfektè si m manje de twa timoun k ap kaka nan jaden m nan. Pa gen lechwa. Pase mwen menm m pa gen latrin la. Bon mwen menm tan pou yo twalèt nan jaden m nan pito yo kaka nan pòch mwen. Enben, n ap boule kaka. N ap boule kaka. Epi n ap mete vye piman ladan li, n ap sizonnen kaka. N ap chofe bouda yo. Wi. N ap kwit. Mwen menm, e sa fè m renmen w. Paske m konnen w ansyen malfektè w ye, depi sou makout. Oh! Yo pa konn. Baby. Chéri. Ah bebe, m gentan konn poukisa w fache a. Pa enkyete w bebe, m fon ti chita sou. Non, pa chita chéri. Ou serye bebe? Kòm m bezwen w m al pran yon chèz pou m chita. An pasan bebe m byen bezwen w wi. Nou gen anpil bagay pou n pale. Anfen cheri. Baby m gon bagay pou m di w cheri, e pa fòt mwen non. Telefòn mwen dichaj. Lè w t ap eseye rele m nan, telefòn nan pa t nan men m. Sorry baby, ou padone m? Padone w cheri. Ou konnen m pa Ok baby. Cheri ann pale non. Oh, ou vrèman cute wi jodi an. Oh, fon ti linèt la bebe, ou bèl wi. Mèsi. Ok. Baby, m gon bagay pou m di w wi. Pale m anvi cheri. Ou sonje mesye ke nou te wè lè n t ap soti an, lè w te ban m randevou an? Lè m te wè mesye an, lè l t ap pale, l t ap di m e timoun ki leve nan men l lan. Pa di m e lepè m te wè a non. Tande non cheri, e pa mwen k ap di w. Lòt mesye a ki t avè l la. Lòt ti granmoun nan ki t avè l la. Wi, ti lepè a. Bebe, granmoun sa tèlman gen kòb. Hey, cheri, wè avan yon di m achte yon tènis pou ou. M pa menm gen kòb pou m achte l menm. E w konnen m renmen lè w fre. E w konnen manman m pa ka ede m ankò, manman m malad, manman m gon tansyon k ap fatige l, m pa ka egzije granmoun nan twòp. Men ti granmoun sa gen kòb bebe, e sesi, li pa wè lòt moun li renmen se mwen. Sa w panse baby, n ap kale tèt li? N ap kale tèt li? Baby, sa vle di ou pa dakò? Imajine w, talè ban m di w. Imajine w. Pafwa w rete w ap soufri. Ou pa ap travay. Se mwen pou ta ba ou, mwen menm tou m p ap travay. Sa vle di pou n jwenn yon bagay nou t ap chèche atè, nou t ap chèche yon bagay anlè, nou jwenn li atè epitou w ap kite l ale konsa? Èske w kwè l gen kòb vre? Bebe, granmoun nan gen kòb. Ou wè si m mande l kòb kounya l ap ban mwen l. M di w l gen kòb e l renmen m. Baby, ou wè pou m ta dakò avèk sa ou di m lan la, fò w ta fè misye ba w 5000 dola pi rapid vit la pou w pote l ban mwen. Bebe pa enkyete w, m ap ba w sa sou de ti chèz. Dayè fò w fre, fò w bo ti gason. Epi tou bebe, m pa pral nan anyen ak granmoun nan non. Dayè granmoun nan tou santi fò, l pa menm benyen menm. M pap menm bo m p ap bo l. Sèlman tèt li m ap m ap toujou ba l espwa men m p ap fè anyen. Ou konnen baby, ou mèt kwè nan madanm ou. M ap fè l pou m ka reponn a bezwen nou. Men m ap kale tèt granmoun nan a. M gentan wè byen sanble yon bòs pèpè. Sa pa ka bay anyen. M ta swete w Pa bezwen enkyete w. Ok baby. An pasan baby, la fè cho na fè yon ti mache pa. M swete w kenbe mo cheri. Dakò baby, m pap trayi w ok. Alo, Ti Djo. Alo? Wi, kòman w ye menm? Kòman w ye, kòman w ye? Wi, monchè, m rele w la menn. Enhen. E manman m, kòman l ye? Apa w kite granmoun nan menn, ou pa janm voye anyen bay granmoun nan menn. Granmoun nan malad, granmoun nan prèske mouri, ou pa janm voye anyen bay granmoun nan menn. Li malad? Sa w ap fè konsa menn? Sa w di? Poukisa w ap fè sa la menn? Depi kilè l malad? Jodi a fè granmoun nan 8 jou m tande l pa manje menn, granmoun nan kouche la menn, feblès. Granmoun nan pa ka leve menn, granmoun nan kò l kole avèk zo l. O o o o o Bon, bon nou pa janm di m sa, hein? W ap kite l mouri konsa? Li malad grav. E kòm se pa t granmoun nan ki te fè w menn, e pa t granmoun nan ki te ba w tete. Konsa pou kite manman w prèske mouri, ou pa janm voye anyen ba li menn, granmoun nan kòde, granmoun nan kouche nan yon vye kay menn, lapli ap tonbe, granmoun nan prèske mouri, ou pa janm fè anyen pou li menn. Fò n ta mennen l lopital, rapid rapid. Yo! Aranje w menn. Kyèt mesye! Sa s on pwoblèm li ye. Sa byen fè mal wi. Monchè, layite mwen, depi m leve nan zòn nan frè m, mwen menm m leve tou piti nan zòn nan, m tande ki mizè madan Sipriyen pase ansanm avèk nou menn. Antouka, ou pa ta fè bagay yo konsa non. Pase, madan Sipriyen pase twòp mizè avè nou etanke pitit, mwen se sa m leve jwenn. M tande y ap pale de manman m. Tout moun nan zòn nan se de sa y ap pale sèlman. Pou mizè manman nou pase ansanm avè nou, pou madanm nan kouche la, n pa janm fè anyen pou li. Epi Ti Djo, si w wè sa pwoblèm ki genyen la, m pa gen kòb nan men m non nan moman. Oh! Sa w di la menn la ite menn? Sa w pale konsa maestro? Ebyen nou pap jwenn prete lòt kote epi lòt mwa m ta fè yon jan m ta remèt li hein. Bon granmoun nan prèske mouri men granmoun nan kouche nan kay. Sa w pale konsa menn? Ebyen banm di w non Ti Djo, si manman m te ka tann pou lòt mwa pa cha, m tap ka fè yon jan wi. Si l pa ka tann, kòman si granmoun nan pa ka tann, kòman l pa ka tann nan menn? Men granmoun nan kouche la menn, granmoun nan pa gen, granmoun nan prèske mouri wi menn. Ebyen se pou sa anyen pap kapab fèt paske m pa gen kòb nan moman sa. Fè yon jan pou granmoun nan, e pou rezon sa m te rele w menn, degaje w, jan moun yo di l la kou mèt Janjak, fè yon jan pou granmoun nan menn, paske granmoun nan pap ka tann ankò. Li pap kapab. Ou tande pi grav frè m, se lanmò tande papa. Ebyen, bon, sa ki enpòtan, bò kote pa nou, fè sa nou wè nou ka fè, pa sa? Ah, tèt chaje. Epi mwen menm, ma wè sa m ka fè, petèt lòt mwa konsa. Ebyen oke frè m. Se sa m te rele w pou m te di w. Ah bon oke. Si w vle, wa degaje w. Men frè m, degaje w pou w fè yon bagay pou granmoun. Ah bon oke, pa gen pwoblèm. Sa yo pa regle anyen men tout kòb yo genyen fanm sèlman yap okipe avèl fanm sèlman. Humm bagay maladi sa se gwo koze wi. Humm. Oh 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 Chérie, kòman w ye mon amour? Ah bébé, m pa anfòm. Sa w gen la? Sa w gen? Pale avè m. Pale avè m, hein? Pale avè m chérie. Pale avè m, sa w genyen? Di m sa w genyen, pale avè m. Chérie, ou pa ka vin kote m pou tris, pa sa? Sa w genyen? Pale avè m. Chérie, ou gen enterè pou pale, pa sa? Paske mwen se madanm ou, ou se mari m. Oh, sa m di la? E mwen se, ou se madanm mwen, epi mwen se mari w. Ou pa ka wont. Pale avè m, sa w genyen? M te dwe voye m tounen pou kòb lekòl. E m pa gen kòb. E sèl ou m genyen, papi. Fè yon jan pou w ka ban mwen l. Alò poutèt sa ou tris? Ah! Cheri, ou pa ka tris pou sa. Si m konnen se pou sa ou tris, depi nan wout, m di w vole, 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 vole fè kè w kontan. Paske, mwen menm Layite, m toujou la pou madanm mwen pou m ba l sèvis. E tout sa m genyen se pou madanm mwen. Hein, sa k pase? Kòmsi se sa ki pwoblèm nan? Ah! Sa k pwoblèm nan? Sa vle di w ap ban mwen l, bebe? Konbyen kòb? 5000 dola wi, bebe. Kounye a gèt mesye. Alò sa se yon kòb li ye? Pou oblije ap tris pou li? Fò pa fè sa. Men bebe, m pa t konnen w te genyen l. M te oblije tris. Malgre w te di m ou gen kòb, se vre, men. Cheri, w konnen. M pa vle pouse w aleksè. Cheri, m toujou gen kòb sere wi. Bon lè fini se yon bon bagay w ap fè. Hein? Se pou lekòl ou. Hein? Paske pa bliye cheri menm lè ou rive nan yon nivo, ou se yon entèlektyèl, ou konn li, ou pale anglè, fransè, ou pale tout lang, menm lè m pa t konn pale yo mwen menm sa pa nwi non. Paske depi w konn yon bagay se mwen t konnen l. Ou konprann? Ok bebe. Ou bèl. M pa t bezwen te bèl non. Depi w bèl se mwen t bèl. Tande. Ou wè cheri m kòmanse bèl. M p ap gaspiye kòb, ou wè m kòmanse bèl. Anbyen, depi sa mwen menm tou m kòmanse bèl tou. Ou konprann? Fò w met sa nan tèt ou cheri. Mwen menm avèk ou, se kòmsi se yon sèl nou vin fè. Pa sa? Wi bebe. Hein? Nou pa de. Ou konprann? Ok. Enben cheri, ann ale, m pral ba ou. Konbyen kòb ou di? 5000 dola, pa plis. 5000 dola pa anyen. M toujou gen ti kòb sere. Nou gen gwo, nou gen piti. Hein? Ou gen pwoblèm cheri. Ou tris pou sa. Pa fè sa. Cheri m renmen w wi. M renmen w anpil wi. Mesye gade lanmou. Lanmou se yon gwo bagay wi. Se lè m santi m damou. Se m te di m pap damou ankò non. M santi m damou mesye. Cheri, m renmen w. Ou wè, menm lakay mwen m pa prale. Menm lakay mwen m pa prale. Gen yon moun te bay kenbe ti moune sa pou mwen. M rele sa ti moune. M pral pran l pou m kapab ba ou l, oke? Oke papi, mèsi wi. Peye lekòl, aranje w, epi mete konesans sou ou. Tankou m te di w, depi w gen konesans, se mwen ki gen konesans sou ou. Pa sa! Pa sa! Oke papi. Pa sa? Fè yon ti bizou pou mwen non. Ay! Oh, m santi m dous wi. M santi m dous. Oh, m santi m dous. M santi m dous. Ay. Enben, ann ale non. Ann ale kòb la. Pa sa! Mezanmi, kouman w fè yon tèl dous konsa? Oh!